Chak jou nou pote yon videyo diferan sijè sou trading pou nou rakonte w kisa trading nan li menm li ye e ki avantaj ki genyen lè ke ou se yon trader e ki dezavantaj ki genyen an menm tan lè ke ou antre nan trading. Pou nou kòmanse, jodi a la nou pral pale non sèlman de sa yo e nou pral pale w de copy trading. Copy trading nan dirèkteman se yon bagay ki trè avantaje an menm tan se yon bagay ki trè dezavantaje an menm tan. Sa vle di, tou depan de kijan ou menm ou fè l la. E gen de fason ke w kapab fè copy trading nan, nou pral eksplike w tou lè de etap yo, lè sa ou menm ou pral gen pou deside kisa ke w ap chwazi fè ant youn oubyen lòt. Ok, kisa l ye pou nou kòmanse dabò, n ap eksplike w trading nan li menm kisa l ye. Trading nan nou toujou di w se yon echanj ki fèt sou mache a. Ke ou t ap fè Forex, ke ou t ap fè futures oubyen ke ou t ap fè crypto-monnaie. Se toujou yon echanj ki genyen sou mache a konsènan de moun k ap achte e moun k ap vann, de trader k ap achte, de trader k ap vann. Kounye a, sa k genyen, se trader pwofesyonèl yo fas avèk trader ki pa pwofesyonèl ki genyen k ap fè batay la sou mache a. Konsa tou gen trader pwofesyonèl fas avèk enstitisyon ki genyen yo, tankou nou gen bank santral, an menm tan nou genyen an pakèt lòt bagay ki egziste anndan trading nan kòm dezavantaj. Kounye a, kisa k genyen ou menm ou dwe konnen, lè w ap antre nan trading, premye bagay ke w gen bezwen, ou bezwen konpetans dabò. Si ke ou pral fè trading, ou pa mete konpetans lan nan ou menm, la otomatikman ou gentan pèdan. Ou se yon trader ki pèdan depi anlè otomatik. Kounye a, sa k genyen se dirèkteman chache yon moun ki konn trading, fè li fòme w, m pa konnen kijan w ap fè sa paske gen yon pakèt fòmatè ki bay fòmasyon pou trading, m pa konnen dirèkteman ou menm kijan w ap fè sa. Kounye a, la pou nou eksplike w nan copy trading nan dirèkteman kisa li menm li ye e touswit nou pral pase avèk yon teknik, yon pratik dirèkteman pou nou moutre w, nou pral pase avèk yon pratik pou nou moutre w kijan ke w fè copy trading nan. Copy trading nan gen de fason ke l fèt. Ou ka fè copy trading pandan ke w ap swiv yon moun, ok, k ap di w men kisa pou fè epi ou menm ou fè sa l fè a pandan ke ou poko yon gwo trader, men ou swiv siyal moun sa, lè sa ou fè copy trading. E konsa tou, sa ka rive ou menm si w se yon trader, ou ka fè copy trading nan, yon trader ki gen gwo gwo kapasite, yon moun ki achte plizyè kont epi ki fè youn nan kont yo pral reflete sou plizyè lòt kont, lè sa ou toujou ap still fè copy trading nan. Men copy trading ki gen avantaj la, se lè ke se ou menm antanke trader ki genyen kapasite a e pou w achte lis kont ou, swa 5, 10 ou 3, 4 kont, konekte yo youn ak lòt, epi w ap fè copy trading, oswa lè se ou on moun ki pa konn anyen nan trading, lè sa a ou chita, w ap tann yon lòt endike w men kisa pou fè, yon moun ki trader ki gen yon kapasite pase w, k ap di w men kijan pou w trade, pou w kopye trade li yo. Lè sa a, si l achte, l di w achte, si l vann, li di w vann. Dezavantaj ki genyen nan copy trading nan, se lè ke moun nan li di w achte epi ou menm ou pa menm konnen kisa pou w achte a e kòman pou w achte, kisa k achte a, kisa k vann nan, oubyen lè moun nan di w ogmante yon lo, ou pa menm konnen kijan pou w ogmante lo a paske ou pa gon w baz nan trading nan. Ebyen, sa nou pral kòmanse ansanm avè w la, nou pral moutre w kijan ke w fè copy trading lè ke ou se yon trader pwofesyonèl e ki gen plizyè kont w ap fè. La, si n ap gade la, n ap wè nou sou yon konpayi ki rele Topstep, kote ke nou gen plizyè kont. Premye sa n ap moutre w, n ap moutre w la, nou gen yon kont avèk 50 000, nou pral gen pou nou chache yon benefis de 3000 sou li pou ke w pase challenge an. Challenge an se chache fè pwofi 3000 sa la pou yo ba w kont lan ki gen 50 000 sou li, ou menm pou al chache fè 3000 dola kòm pwofi. E la, si n ap gade la, nou desann la, yo moutre w kote ke kont lan li se yon kont ki vyèj, yo genyen la, li kòmanse avèk 50 lan, yo di si toutfwa ke ou fè li ale desann sou liy sa la, liy wouj ki anba la, ou pèdi kont sa otomatik. E si toutfwa ou fè kont lan li menm avèk echanj ou pral fè yo, ou pase de trade ki pozitif, ki moute anlè a la, lè sa ou pase kont lan, ou pral fè yon pwofi de 3000, paske lè n ap gade la, nou wè liy lan li baze sou 53 000, se ke ou gon kont ki 50, epi ou pral chache 3000 mete sou li kòm pwofi. Men si toutfwa ou ka rive pèdi 2000, la nan ka sa, ou deja yon trader ki pèdan, paske ou p ap kapab bay rezilta ke w ta dwe genyen an. Ok, la ou p ap ka bay rezilta ou dwe bay la. Ok. Kounye a la, sa nou pral fè ansanm avè w, nou pral fè yon ti egzèsis ki trè fasil pou nou montre w, si toutfwa w gen plizyè kont, kijan ke w kapab konekte plizyè kont sa yo ansanm. E la, ok, nou ale, nou tounen sou tablo sa, n ap gade la, m moute la, mwen gen 1, 2, 2 kont 50 000, sa vle di an gwo mwen gen yon finansye avèk 100 000 ta dwe peye. La nou genyen 50 lan, men premye 50 lan, e la nou genyen dezyèm 50 lan. E kounye a, sa ki enpòtan pou n fè, nou prale dirèkteman sou platfòm TopStep la, ki se TopStep X, kote ke ou bezwen trade, se sou li dirèkteman ou kapab antre sou mache a pou kapab pran desizyon w ap pran yo lè ke ou pral plase trade ou a. Men sa ki enpòtan pou nou montre w la, se montre w kijan ke w kapab fè copy trading nan li menm lè ke ou gen plizyè kont. Tankou si n ap gade la, n ap wè dirèkteman nou sou TopStep X, ki se platfòm trading nan. Well, nou sou TopStep X, sa se grafik la, ki se platfòm trading nan, e se sou li nou pral montre w kijan ke w konekte kont ou yo. Lè ke m plase yon kont sou yon trade sou youn, li otomatikman reflete sou lòt yo. Se konsa nou pral montre w kijan pou fè copy trading nan. Tankou ann ale la, nou klike sou pati sa la ki se setting. Ok, apre setting nan, n ale nou fè copy trading, men la, kisa w pral gen pou fè kounye a, ou gen plizyè kont. Si n ap gade la, n ap wè nou gen plizyè kont ki konekte la. Kounye a, kisa w pral fè? W pral chache youn pou mete kòm leader. Ok, la, sa se kont yo ki la. Si n ap gade, n ap wè nou genyen 1, 2, 3, 4 kont. Kounye a, kisa k fèt? Nou pral eseye konekte 2 kont 50 yo ansanm pou nou montre w lè ke ou plase yon trade sou youn, kijan ke li reflete sou lòt yo. Tankou la, n ale nou chwazi sa ki leader a. Sa ki leader a, se sou li ki pral ale dirèkteman sou platfòm lan, kote ou pral plase trade la, epi ki pral reflete sou youn. W ap gen youn ki leader e de lòt yo, yo se manm. Tankou ann pran pa egzanp, nou chwazi sa, ok. Lè ke n fin chwazi l, kounye a kisa l mande? La, si nou konekte 1, 2, 3, 4, tou lè 4 ap konekte dè ke w plase yon trade sou youn, li pral reflete sou tout lòt yo. Kounye a kisa n ap fè nou menm? N ap eseye 2 an menm tan, wè kisa nou konekte 2 ladan l kòm, ok, nou konekte 2 kòm manm ki pral swiv li. La, si n ap gade, n ap wè li make anlè a la, sa ki an ble a, se li menm ki leader a, e sa yo ki an jòn nan, se sa ki la pou kopye leader a li menm dè ke ou gon trade ki plase sou kont ki leader a. Kounye a, an nou ale la pou nou montre w ki kòman sa ye. Ok, la, si n ap gade l la, well, n ap gade l la, n ap wè, sa se grafik la, e nou pral montre w kòman sa ye. Men la, tout konekte anba la. Sa se tout ki la, yo di w men yo la. Kounye a, kijan l ye? Si, pa egzanp, la, sinon, nou pral montre w kijan pou konekte l. Nou ale la, nou konekte, nou klike sou leader a, nou konekte leader a. Kounye a, dè ke leader a li menm li konekte, a chak fwa nan pati sa nou pran yon trade, li pral reflete sou lòt sa ki konekte ansanm avèk leader a, kote nou wè ki genyen jòn yo.